Salut mes amours, byenvini ankò sou chanèl YouTube Wender Cuisine. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon resèt yogout pou nou. Kisa ke n ap bezwen pou nou fè yogout lan? Se 1 lit lèt, yon sachè poud ji, yon yogout natirèl, m ap filme l byen pou nou kapab wè, li make yogout, yogout natirèl entegral. Yon yogout natirèl, epi n ap bezwen yon mezi, epi n ap bezwen yon bòl pou nou kapab fè preparasyon nou an. So avan mwen kontinye, m ap di mèsi ak tout nouvo abone m yo, mèsi ak moun ki te like, ki te pataje, e ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Mèsi anpil mes amours pou èd nou. So kounye a kisa ke nou pral fè? Pou nou fè yogout nou an, n ap pran demi nan lit lèt la pou nou kapab mete chofe, epi n ap kite demi ladan. Demi nan lit lèt lan. Kounye a la, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral mete li chofe. Nou kapab senpleman kite li chofe pou l byen cho. Nou pa bezwen kite li bouyi pou l pa monte, pou l pa ba nou pwoblèm. So la, mwen mete li pou li chofe. Aprè, lè li fin chofe, nou pral wè kisa ke mwen pral fè avèk li. Se lèt mwen an, guys. Kounye a mwen pral vide l nan veso a. Manch lan pa bon. Kounye a n ap bwase li. Epi nou pral mete lòt demi lèt la ladan. Lòt demi lèt ki pa chofe a. N ap mete li, n ap bwase li. Kounye a, n ap pran mwatye nan yogout la, n ap mete ladan. Men yogout la, guys. Mwen pa konnen si nan lòt peyi, n ap jwenn yogout natirèl. Se yon yogout ki pa gen ni koulè, ni sik, ni okenn gou. So, n ap mete mwatye, n ap pran mwatye ladan, nou mete nan preparasyon nou an. Men kòman ke yogout la fèt, nou kapab wè. La mwen gentan mete yogout la, nou kapab wè men kòman ke li fèt. Damn, m pa ka pran pou nou, guys. So, men ni, m pran mwatye ladan, men kòman ke li fèt. Yon yogout natirèl. Kounya, nou pral kraze tout yogout nou an ladan pou l fè yon sèl avèk melanj lan. Bat pou melanj nou an byen fèt pou nou pa wè bout yogout la ditou. Men yogout la guys, m pa ka pran pou nou, pou nou ta wè li kòman li fèt. Men ni guys, men yogout la, kounya n ap bat pou nou kraze yogout la. Bwase li byen bwase pou yogout la kapab fonn. So guys, mwen konseye nou fè resèt sa pou timoun yo, poutèt kisa? Lè timoun nan rive nan yon laj, tankou 1 an edmi, 2 zan, ti pakèt yogout ki gen 8 grenn je kwa, li pa fè anyen pou timoun nan. Nan inèdtan, l ap bwè tout, li pa fè anyen pou li. Men lè w fè yogout sa pou timoun nan, lè w achte sa, l ap ba w 2 lit yogout, so, timoun nan ap jwenn ase pou l bwè pou yon jounen. So, m konseye nou fè resèt sa pito pou timoun nan, pou timoun yo, paske gen laj timoun nan rive, yogout la, se pa bwè l bwè sa ankò. On plakèt, de plakèt pa fè anyen pou timoun nan. Alò, prepare ti yogout sa lakay nou pou timoun yo. La, yogout mwen an gentan fonn nan lèt lan. Kounye a, kisa m pral fè la? Mwen pral kouvri li e mwen pral mete li yon kote ki fè cho. Mwen, m ap mete pa m nan anndan fou, anndan fou pa m nan. Ou menm si w gen microwave, ou kapab mete pa w la anndan microwave, yon kote ki gen yon tanperati ki cho. M ap kouvri li epi mete li anndan fou pa m nan. La yogout mwen an gentan fin fonn. Kounye a m ap kouvri l ansanm avèk yon papye film epi mete l anndan recho pa m nan. Film ou te ka kouvri li sèlman ansanm avèk yon kouvèti, ou mete l anndan fou a. Mete l anndan fou a. E pa mete anndan fou pou n met dife anba l non, just mete l anndan fou an. Epi, mwen ap kite l repoze pou 10 è de tan. La guys, mwen pran bòl mwen an ke mwen te kite fè 10 è de tan nan fou a. Nou pral gade kòman l ye. Men kòman l ye guys. Byen epè, n ap melanje li. Nou kapab bwè li. Men yogout la. Guys, santi yogout la tou pi, santi bon. Men ni guys. Kounye a guys, kisa nou pral fè? Nou pral ajoute poud ji nou an. N ap ajoute tout. Nou mèt mete kèlkeswa poud ji a ke nou jwenn isi a. Epi kounye a nou pral melanje. Sa se yogout morango ki se yogout frèz. Gen moun ki bat li nan blendè. Mwen menm, etandone ke m wè ke se yon bagay pwès li ye, toutotan ke w ap chanje l veso, toutotan ke w ap pèdi ladan. Alò, mwen fè li nan menm veso a pou m pa pèdi anyen. Paske l pwès, li kole ladan. Se menm jan lè m ap fè gato, m pa renmen mezire Nestlé m yo nan tas, poutèt kisa? Toutotan bagay la pwès, se toutotan w ap pèdi ladan. Waw. Li bèl, li gen bèl koulè, li epè, nou kapab wè. Li epè. Wè, nou wè jan l kole, jan l tache nan kiyè la. Li epè epi l santi bon. Nou ka wè gen ti ji ki pa fin fonn ladan, m ap fin fonn yo. So, men yogout mwen an. Byen epè. Kounye a mwen pral vide li nan po. La, mwen pral vide li nan po. Wè jan l tache nan asyèt la. La mwen genyen yon po yogout. So guys, se tout sa ke mwen te pote pou nou nan resèt jodi an. Kounye a m pral pran pa m, fò m sèvi nou tou, mes amours. M pa ta ka fè po ji sa la pou m pa ba nou ladan, mes amours, e pa vre? Fò m ba nou. Po yogout. So, men yogout pa nou, guys. Alò, guys, m swete ke nou te enjoy videyo an. Nou te apresye l e nou te apresye resèt la. So, m ap di nou, pa bliye bay videyo a yon like, pataje li, e kite nan kòmantè ki resèt nou ta renmen m pote pou nou. So, guys, m ap di nou a trè byento. à la prochaine pou yon nouvo videyo. Tchao!